ou renmen manje bon bagay. Men si w pa garanti pèp la ke l ka manje diri a pwa l avèk mayi moulen li, on lè w p ap ka manje janbon ankò non. Enben se paske gen de moun ki gen yon vizyon trè egoyis tou. Paske yo bliye ke pou pitit ou viv byen nan yon peyi, tankou yon politisyen ayisyen te di yon fwa, e se te vre, nou renmen pitit nou men yon fason egoyis. Wi, fò timoun nan al nan bon lekòl. Wi, fò timoun nan al nan lekòl nan machin. Fò l ka al etidye lòt bò. Men ou pa wè yon bagay. Se ke si sistèm nan, si sosyete a kontinye konsa, pral rive yon lè pitit ou a p ap ka viv la a non. Mwen sonje defen pè Volè, li te di m sa nan lèzane 1976 deja, paske li te travay anpil nan milye popilè. Li te di m, sa yo rele boujwa ann Ayiti a, se yon avèg. Li chita nan tout privilèj li, epi l konprann ke sa pral dire konsa. Men l chita sou yon barik poud. Paske lè w chita sou do yon pèp, ou pa ba l edikasyon, ou pa ba l enstriksyon, ou pa ba l sante, tout timoun ki nan lari la yo, se de bagay y ap ba w. Oubyen yo pral ba w guerilleros, oubyen yo pral ba w delenkan. Delenkan an pral ba w vòlè, kidnapè, asasen. Paske li menm li grandi tou, li gen je pou l wè, li gen yon bouch ki fann fò l manje. Ou menm w ap mache nan gwo machin ou nan 4 pa 4 ou, paske sa pa, wout kraze a pa pwoblèm ou, w ap bay pousyè, se pa ou k ap pran pousyè a. Lòt la li menm l ap gade w. Ou panse ke l pral fè lontan konsa tout tan? Non. Ou chita anndan yon sistèm, w ap fè kòb ou ladan l, ou pa gen pwoblèm a pil fatra a paske lè w ap pase vit ou monte nan 4 pa 4 ou. Men sepandan, se fatra k ap ba w manje a, men li menm li nan fatra a. Li von lè p ap vle pran l ankò non. E lè sa, sa k pral pase? Nou pral di Ayiti vin envivab. Men nou vin fè l envivab. Nou pral di ke pèp ayisyen tounen yon pèp sovaj, men nou vin fè l sovaj. Paske nou pa trete l an moun, e paske nou menm nou pa vle viv an moun.